Hello and welcome to English Without Border. Today we're going to talk about how regular verbs form their past tense and past participle. Byenvini sou chanèl Anglè San Fwontyè e jodi a nou pral aprann kòman vèb regilye yo fòme tan pase yo avèk patisip pase yo. Vèb regilye yo ann anglè yo fòme tan pase yo avèk patisip pase yo ann ajoutan ed oubyen d sou tan prezan an. Si vèb la tèmine pa yon vwayèl, w ap ajoute d. Men si li tèmine pa yon konsòn, w ap ajoute ed. Kounye a, ann nou pran kèk egzanp. Move. Se enfinitif oubyen fòm de baz vèb la. Li o prezan, li tèmine pa yon vwayèl. Nou jwenn tan pase oubyen patisip pase a, nou senpleman ajoute d dèyè l. Lè sa a, nou te gen move, nou vin gen moved. Kòm egzanp. Let's move the bench. We moved it yesterday. N ap pran egzanp yon lòt vèb ki tèmine pa yon konsòn ki se cook. Piske vèb sa a tèmine pa yon konsòn, kounye a pou nou jwenn tan pase a, n ap oblije ajoute ed dèyè l. Sa fè nan tan prezan nou te genyen cook, men kounye a nan tan pase nou vin genyen cooked. N ap pran yon egzanp. My cousin cooked yesterday and I did the dishes. Kounye a li fasil pou kapab jwenn tan pase e patisip pase yon vèb regilye, paske ou senpleman ajoute d oubyen ed dèyè tan prezan oubyen fòm de baz la. Men ti pwoblèm ki genyen, nou kapab remake ke tout vèb regilye yo fòme tan pase e patisip pase yo menm jan. Men ti pwoblèm ki genyen an, sè ke yo pa pwononse menm jan. Nan de egzanp nou sot pran yo, nou te jwenn move ki vin egal a moved. Nan tan pase a, ou te ka remake yon son d. Se konsa tou nan cook, nou te vin jwenn cooked, ou te vin remake yon son. Tèminezon yo kapab menm jan, men poutan yo pa pwononse menm jan. Sa vin rann li gendwa fasil pou jwenn tan pase vèb la, ekri l, men difisil pou li l oubyen pwononse l. Ebyen, nan videyo sa a, n ap rezoud pwoblèm sa a pou ou. Lè w fin gade videyo a, w ap an mezi pou kapab pwononse tout tan pase vèb yo san okenn difikilte. Senpleman, si w ap gade nou pou la premyè fwa, pa bliye abòne avèk chanèl la pou ka toujou jwenn videyo n ap lage yo. Konsa, ou kapab like videyo yo, pataje e kite yon kòmantè. Tout sa yo, yo gratis. An jeneral, tèminezon tan pase vèb regilye yo gen twa son diferan ki se t, t, d, d, ed, ed. Mentenan nou pral wè youn nan premye estrateji n ap itilize pou nou ka jwenn ki vèb ki bay son t, ki vèb ki bay son d, ki vèb tou ki bay son ed. Tout tèminezon ki gen yon son ki san vwa oubyen ki pa ka pwolonje, tèminezon sa a l ap pran son t nan tan pase. Men poutan kapab genyen eksepsyon. N ap pran egzanp vèb to lock, si w ta eseye pwolonje l, sa p ap ka fèt. Nou pral jwenn tan pase a ki se locked. Nou pa di locked, men se locked. Se kòmsi ed a vin pran yon son t. Kounye a pou kapab jwenn vèb ke tèminezon yo pwononse kòm d nan tan pase, w ap bezwen yon vèb ki finisman li oubyen tèminezon li genyen son, ki genyen vwa ladan l oubyen tèminezon li kapab pwolonje. Si nou pran egzanp yon lòt vèb, tankou use. Ou wè, ou kapab pwolonje use tankou used. Tan pase a se used. Ou wè, nou pa di used. Li pa gen son t, men li vin gen yon son d. Used. Pou twazyèm kategori a ki se ed, lè sa a pou jwenn vèb sa yo, w ap bezwen tout vèb ki tèmine pa t oubyen d ann anglè. Pa egzanp, verb to want, wanted. Ou wè nou pa di want oubyen want, men se wanted. li pran yon son ed. Se premye estrateji w ap itilize pou kapab pwononse tan pase oubyen patisip pase vèb regilye yo byen ann anglè. Kounye a, n ap pase nan yon lòt estrateji ki kapab montre w kòman pou pwononse tèminezon vèb regilye yo nan tan pase. Tout vèb ou tande ki tèmine avèk yon son ch, p, ki se p, ebyen tout vèb sa yo tan pase yo pral pwononse kòm. Nou pral pran kèk egzanp. Tout vèb ki gen son sa yo nan tan prezan, tèminezon yo an pase pral pran yon son t. An nou pran kèk egzanp. Premye vèb n ap itilize se stop, yon vèb ki tèmine pa p. Tan pase a se stopped. She stopped dancing when she heard the baby crying, and the baby stopped crying when he saw her coming. Mentenan, n ap pran egzanp avèk ch. Watch, watched. I watched this movie last night. Mwen te gade film sa a yè swa. Touch. Touched. He touched it first, then he kicked it. Sa a se egzanp avèk ch. Mentenan, an nou gade egzanp avèk ck oubyen avèk son k. N ap pran le verbe look. Looked. She looked at him and smiled. She looked at him and smiled. Now, n ap pran egzanp avèk sh. Push. Pushed. I pushed him down and he fell. I pushed him down and he fell. Yon lòt estrateji ou kapab itilize pou jwenn tout vèb ki gen son id oubyen ed nan tan pase yo. Ebyen, gade byen, tout vèb ou wè, tout vèb regilye, byen antandi, ki gen yon tèminezon avèk yon son, avèk yon son, konnen tan pase yo tout pral pwononse kòm ed. For example. Wait. Waited. I waited outside for 2 hours. I waited outside for 2 hours. Surround. Surrounded. The police surrounded the house, so the thief couldn't escape. Nou sot wè ki gwoup de vèb ki pran son T avèk ed oubyen ed nan tan pase vèb regilye yo. Kounye a, tout lòt vèb ki pa fè pati de gwoup sa yo nou sot site la, yo pran son d oubyen son d nan tan pase. Pa egzanp, use. Used. Change. Changed. Play. Played. Nou kapab wè tout vèb ki tèmine pa ck, sh, ch, k, p. Pa bliye se vèb regilye, yo pran yon son nan tan pase. Men tout vèb ki tèmine avèk yon son T ak D nan tan prezan, ebyen yo vin pran yon son ed nan tan pase. Tout lòt vèb yo, yo tout tonbe nan kategori d. Men pa bliye, kapab gen eksepsyon nan sa nou di la yo. So fè anpil atansyon lè w ap itilize yo oubyen lè w ap pwononse yo pou w ka toujou pwononse yo egzakteman jan yo ta dwe ye a. Nou rive nan fen leson an, men rete branche pou leson nimewo 2 k ap vini sou menm topik la. Pou pa rate videyo k ap vini yo, toujou sonje abòne e pa bliye osi pataje, like e kite yon kòmantè. Thank you. See you next time.